Prière du matin du vendredi 30 avril 2021. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la, mwen di w mèsi, mwen adore w, mwen ba w glwa, onè ke w menm sèl merite. Mwen di w mèsi, Pè Sen, paske w te pèmèt mwen te pase jounen yè la e jounen avan yè ki te fèt mwen te pase l an byen. Mèsi Senyè paske ou pèmèt mwen te konpli yon ane anplis nan mwa avril sa, nan fen mwa avril la. E jodi a ki 30 avril 2021, mwa a tèmine. E konsa, o Dye Toupwisan, nou di w mèsi pou tout benediksyon ke w te ban nou diran mwa avril sa. E pou tout gras ou te fè nou, Seyè, paske w te mache avèk nou, ou te pran swen nou, ou te pèmèt nou reyalize pwojè nou genyen pou nou reyalize, aktivite nou yo, Seyè, ou te pran pa ladan yo, nou di w mèsi pou sa. Nan bon maten 30 avril sa, Seyè, kote ou te pèmèt nou te travèse mwa a, nou rive nan dènye jou la, o Dye damou. Nou mande w tanpri souple Papa, kouvri nou avèk pwoteksyon beni w, ban nou pwoteksyon w, ban nou favè w Seyè, menm jan w te ban nou l diran tout mwa a pou nou kapab wè dènye jou a e antre Seyè an plen nan mwad me a Seyè, mwa de flè, mwa de mè. Nou mande w espesyalman depi kòmansman, depi fen avril sa pou nou antre nan kòmansman me a, nou kòmanse mande w pou chak manman, o Dye Toupwisan. Menm e sa ki gentan pami mò yo, Dye Toupwisan, nou mande w tanpri genyen yo nan laglwa w, Senyè. Menm jan Pòl te di fi yo, y ap jwenn gras ou pandan y ap fè pitit. Konsa nou mande w, Seyè, yon pwoteksyon divin espesyal pou chak manman, Seyè. O Pè adorab, nan bon maten sa gen anpil ki gentan leve k al travay. Gen Seyè ki gentan ap prepare wikenn yo. Seyè, men wikenn sa nou leve devan w, o Dye Toupwisan, jou 30 sa. E rès wikenn nan, o Dye Toupwisan, samdi, dimanch, nou remèt yo tout nan pla men beni w, moun ki pral nan disfloute, moun ki pral nan plaj, moun ki pral nan rivyè, moun ki pral nan dotre lòt kote, pisin, Senyè, kaskada, nou mande w tanpri souple Papa, voye de zanj kouri pou pran swen yo, Seyè. Pa kite ènmi an fè kou sou yo, Papa. E nan bon maten sa anpil ki sòti k al travay, Seyè, k al chache kichòy pou yo pote ale. Tanpri, souple, Papa, pwospere chemen yo, pwospere aktivite yo. Sa k al vann, pwospere vant yo, o Dye Toupwisan, pou yo kapab antre lakay yo avèk yon espwa ekonomik, pou yo kapab rezoud dèt e sa yo genyen pou yo peye nan fen mwa sa, o Dye Toupwisan. O Pè Sen, nou remèt jounen an nan pla men beni w, nou konnen w se yon Dye fidèl, omnisyan, omniprezan, omnipotan, ki gen plis pou ban nou ke sa nou ta mande w, o non de Jezi. Amèn e amèn.